k ap pase legliz la? Kisa k ap pase legliz? Hein? Apa legliz pèdi prestij li? Mwen pa ka desann prestij mwen devan moun ankò. Chak moun gon jou. Mwen menm jodi a m vle reklame jou pa m. C'est bon, Jimmy, c'est bon, je me suis trompée. Mais je suis quand même troublée. E n ap dakò avèk mwen, gen anpil kretyen jounen jodi an nan legliz ki pa konn ki sen pou yo priye. Wi, se nan sitirans tèt legliz katolik la. Tèt legliz katolik la sitire tout kowonpi sou pouvwa a. Pè a mouri an pati pou lajan Petro Caribe a. Bon. Se kòmsi okenn règleman pa reji fonksyonman legliz nan peyi Dayiti k ap pouse tankou djondjon. O wi, frères et sœurs bien-aimés, m konnen ou menm tou ou gon legliz dèyè lakay ou k ap frape 24 è sur 24. Pastè a tèlman pale fò ke w gen enpresyon si w leve zòrye w ap wè misye anba. Men yo, yo fè sa yo vle, pastè di sa yo vle, yo fè sa yo vle ak fidèl. Lapè Bondye avè w. E ou marye 3 fwa deja. Pa renmen w. Pa renmen. Bwè sa. Pase men w atè a. Di sida. Yo di se tè ki ka geri w. Men m pase men m atè a. Niche l. Bòn chans. Tout moun ap fin bwè dlo aprè sa. Et dans cette conjoncture, le président de la République al preche nan InHaiti. M ap di nou, pouvwa ke Bondye ban mwen an, paske le pouvoir vient de Dieu, menm lè se pèp la k ba w pouvwa, se Bondye k ba w. Et la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Sa vle di lè pèp la pale, se Bondye k pale. Se pou sa m di pandan mwen menm. Nou wè pou pawòl sa a, Bondye pral jije Jovenel. Sen Pyè, rele Jovenel pou mwen silvouplè. Mete w ajenou. Te kwè m di w sispann bay manti sou mwen, sispann bay manti. Se pa mwen menm ki ba w pouvwa, yo ba w pouvwa. Lonje men w, lonje men w, lonje men w. Yo ba w pouvwa. Travay, fè yon bagay pou peyi a, piti kou l ye. Kote Martine? Martine vini non, ajenou, ajenou. M p ap kale w pou abiye a non. Paske lèzòm te gentan fini avè w deja. Hein? Lonje men w. Derrière chaque grand homme il y a. Comment ça, il n'est pas un grand homme? Voyons, Martine. Li tou piti vre, men ti tèt li zòm, ça va quoi. Epi bòt la fè l byen. Je pense qu'il a du swag. Kòmsi, bon, ann tounen, ann pale bagay serye. Nou gen pouvwa pou nou rasanble. Nou gen pouvwa pou nou mobilize kantite moun sa yo, de moun ki p ap soti, yo di aba lavi chè, ki p ap rele anmwey pou koripsyon. Epi lè nou fas a milye de moun sa yo, n ap djèdjè. Jimmy, je ne comprends rien. Il y a pas de sous-titre en français, chérie? Epi se sou ou m te konte, Pastè Toussaint. Men wi, e plent wi m ta pral pote w pou Pastè Amel. Li rebèl, li dezobeyisan, li enkonsyans. Men pa gen legliz k ap vin tolere salte sa yo la isi a. E tout jèn fi, m prefere tout jèn fi la mare pakèt nou al fè wout nou. Li gen yon sanksyon endetèmine sou li. Sa di ke l ka fè 2 zan, 3 zan, 4 an ap sanksyon an. Èske w wè? Epi lòt jou m ap li nan jounal, Pastè Amel Lafleur de l'église de Dieu sont dans le collimateur de la justice, accusé de séquestration et de détournement de mineurs suivi d'agression sexuelle sur une adolescente. Ces derniers sont envoyés au tribunal criminel siégeant sans assistance de jury pour y être jugés conformément à la loi. Sa vle di, Jimmy, dosye a close, pa gen swivi. Timoun sa yo, yo montre m yo sou levanjil. E mwen m ap montre yo tou m sou levanjil avèk yo. M ta renmen legliz la kanpe pou wè sa m pral fè la. Ou dakò pou m se yon papa pou ou? Wi papa, avèk Jezi. Ou dakò pou m se yon pastè pou ou? Wi papa, avèk Jezi. Gason pa gen dwa sou ou san m pa bay dwa a. Ou dakò pou m mennen w nan syèl? Avèk Jezi m dakò. Ou dakò pou n fè wout ansanm? Wi, avèk Jezi. M ap ba w ano sa a. Toupandan lè a poko rive, yon gason vin koze avè w, w ap di l m fiyanse deja. Jimmy Jimmy m sezi Jimmy m sezi m pè Jimmy Non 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 m pa vle kafe ankò cheri bon m on ti te On ti te te vèvenn kowosòl te klòch sa w vle m pa bezwen konnen.